Bonjou oubyen bonswa tout moun, sa depann de kilè wap gade videyo sa. Nan videyo jodi a nou vin aprann ou kòman ou ka siprime definitivman yon paj Facebook. Ok nap pran yon ti poz nap tounen talè. Ok nou retounen aprè poz la, jan nou te anonse ou sa nan kòmansman videyo a, nan videyo sa nou vin moutre w kòman ou ka siprime yon paj Facebook definitivman. Ok pou fè sa wap bezwen rantre sou Facebook ou an, lè ou rive, men pa bliye pou ou siprime yon paj Facebook fòk ou gen aksè avèk paj la, fòk ke ou se moderatè oubyen editè paj la. Pou sa, ou prale nan 3 ti ba anlè adwat telefòn ou an, sou paj Facebook ou a, wap klike sou li. Lè ou rive, ou prale kote ki make paj. Wap antre sou li, wap chwazi paj ke ou bezwen siprime a. Ok, lè ou fin antre sou paj la, wap klike toujou anlè adwat sou ti icon ki reprezante paramèt paj Facebook ou a. Wap klike sou li konsa, ou prale nan jeneral. Wap desann. Ou prale kote ki make siprime la paj. Wap klike sou ti ekriti an ble a. Kote ki make, la wap wè kote ki make siprime frè Nathan. Paske paj mwen ap siprime a, li rele frè Nathan. Kote ki genyen fraz an kesyon an, wap klike sou li. La wap wè yo di w, si vous supprimez votre page, vous aurez 14 jours pour changer d'avis. Passé ce délai, vous ne vous devrez confirmer la suppression. Ou apre la yo poze yon kesyon, yo di, voulez-vous vraiment lancer le processus de suppression de Frè Nathan? Si wi, wap klike kote ki make supprimer la page la, sinon wap anile l la. Kòm mwen menm se moutre map moutre nou kòman pou siprime paj la, wap klike kote ki make supprimer la page. Ok. La wap wè yo di w la page est en cours de suppression. Vous pouvez annuler la suppression sous 14 jours. Sa vle di ou gen yon dèle 14 jou pou anile demand suppression paj sa ke ou fè a. An pasan de pa 14 jou, paj la ap siprime otomatikman e ou pap genyen okenn aksè a paj sa ankò. Paj la ap sèlman rete, l ap disparèt sou Facebook. Okenn moun pap janm wè paj sa ankò. Ok mezanmi, se te ti videyo sa ke m te pote pou nou jodi a. M espere ke nou aprann yon bagay k ap itil nou. Men atansyon mezanmi, mwen pa fè videyo a nan okenn ide ni kote ke m ap aprann moun fè mal. Tou senpleman, se de enfòmasyon ke mwen genyen, m ap pataje yo avèk nou. Ok, n ap kwaze yon lòt fwa ankò nan yon lòt videyo.